fonksyonè, ajan piblik, etsetera. Alò, m ap fè yon diferans pou tout moun. Nou rann nou kont ke nan tèks ou sot di an, ou pale de eli. E si n pran lè mè, pa egzanp, yo genyen de depans ke y ap fèt. Yo gen de sèvis ke y ap. Men, m ap gade yon depite, yon senatè. Dèfwa, w mande sa l vin fè la. Paske lè yo pale de eli a, fò w gade ki eli. Èske yon depite, yon senatè, li ta ka rantre nan yon kesyon konsa? Men pa rapò a pratik peyi a, pa rapò a nan sa w wè eli yo ap fwete, eli, tip d'eli sa yo, ou vin wè ke se yon kesyon ki mare. Paske yo pa jwe yon wòl administratif an kèlke sòt. Yo pa ta sipoze ladan l. Men, ann gade. Fonksyonè yo. Tout fonksyonè Leta ki genyen pou li wè avèk kesyon de sèvis, yon acha de sèvis, li enplike nan kesyon sa. Li ka yon minis, li ka yon direktè jeneral. Administratè. Administratè. Kontab. Kontab, etsetera. Tout moun sa yo. Konsiltan, responsab dacha, responsab lojistik. Pa sa sèlman, gen kontab piblik yo tou. Kontab piblik la ki la pou ta regile kesyon an, pou ta siveye, dèfwa ou jwenn li anndan kesyon an, kote ke l ap fè dè otorizasyon, etsetera. E menm lè ke l ta refize, ou gen yon minis, pa egzanp, ki pase outre. Ou wè? Donk, li gen yon pakèt moun ki antre ladan l, e lè sa, se pa sèlman aktè imedya a sèlman ki enplike, men genyen aktè endirèk la tou. Pa egzanp, yon minis finans ki pral debloke yon kòb, e sur, m ta di, des dossiers, yon dokiman ke yo ba li, ke li wè klèman, li wè noir sur blanc ke dokiman sa pa reflete reyalite. Men dokiman sa tou, li gon kowòdonatè, e pa kontab piblik lan tou, ki bay avi l sou li, dèfwa k ba w avi negatif, ou pral wè ke yo pral fè l kanmenm. Pa egzanp, te pran ka minis afè sosyal la, malerezman, n ap gade nou wè yon prezidan ki di nou ke l ap goumen kont la koripsyon, epi koripsyon an dabò kòmanse lakay li, nan eleksyon k mennen l lan, se koripsyon k mennen l, li menm pou kont pa l, li gen dosye o nivo de la jistis kòm enkilpe, epi ou wè menm moun sa yo ki t ap komèt dè zak de koripsyon, etsetera, yo vini, yo nan biwo l, yo nan ministè yo, donk nou mele nan sitiyasyon sa. Jounen jodi a, èske ou ka fè diferans? E pou ka jwenn ki moun, swa de prè ou de lwen, ki kapab enplike nan yon kesyon konsa. Li vin tout moun. Li vin tout moun. W ap pran de konseye, pa egzanp, prezidan. Èske endirèkteman, yo menm, yo pa mele nan kesyon sifaktirasyon an tou? Paske n ap pran ka minis lan. Minis lan gen de patikilye, gen de antrepriz ke, pa egzanp, li te fè de kontra avèk yo. Ki fè de kontra avèk yo. Jounen jodi a, pa gen sanksyon k pran kont minis lan. Lè yon moun di minis lan revoke, non. Minis lan revoke, se sa nou rele yon kado ke an jeneral yo bay tout fonksyonè isit. Lè l komèt yon enfraksyon, yo di l, enben, ti sa w gen nan men w lan, ou mèt kenbe l, e ann atandan, mete kò w sou kote. Nèg la pa gen okenn sanksyon ki pran. Menm yon sanksyon administratif, m pa di se yon sanksyon administratif, li pa yon sanksyon politik tou. Donk se yon kado m rele l. Pa gen pousuit jidisyè ki fèt. Donk nou kwè ke sitiyasyon sa ekstrèmman konplike. Donk jounen jodi a, tout aktè, tout aktè ki gen pou l wè dirèkteman ou endirèkteman nan yon kesyon de sifaktirasyon, yo tout ka konsidere, m ta di, kòm des agents de fait. Gen de non m te ka site la. Bon, nou pa bezwen twòp sa. Ah, pa site yo? Wè, n ap fè, n ap rete an jeneralite. Alò, kòm ou t ap pale de eli, Mèt Manès, nou ka admèt tou ke petèt ke nan nivo sa a, jan nou wè lwa a, ebyen, eli sa a gen dwa se petèt yon kestè chanm depite, yon chanm depite, yon kestè sena tou. Gen de sèvis swadizan ki destine a ansanm de tout depite yo, men gon moun ki plase pou mete kòmann lan, epi sou faktirasyon an li ka glise la tou. Èske nou pa, èske sa pa yon ka de figi tou? Toutafè, toutafè, paske son enfraksyon, jan, eskize mwen, sa te di la, donk, nou te, alò, te li lwa a, ou wè ansanm de kategori moun ki ka, li menm antre nan sifaktirasyon. E palmantè a pa epaye ladann tou. E an pratik se ke, alò, kisa pou nou wè? Fò nou wè ann Ayiti, nou gen 3 pouvwa. Men, jeneralman, yo takse le système judiciaire kòm kowonpi. E mwen menm toujou di, m di la koripsyon politik li bokou pli grav ke koripsyon k anndan lajistis la menm. Paske, ann di pou yon bagay sifaktire, e m ap vin sou Majistra Garçon, li vin avèk yon bagay la ki ekstrèmman enpòtan e ke m pa t wè lè m t ap vin nan emisyon an, soufaktirasyon. Soufaktirasyon an. La redevance de l'État. Hein? La redevance. Toutafè. E ann pran pa egzanp. Epi pli-vali a li pataje. Wi, pli-vali a pataje. Gon pratik moun yo ap viktim ladan l. Tout sa e koutay la toujou, wi la. Koutay la, pafwa swa l fèt de fason siperyè pa rapò a yon montan oubyen l fèt enferyè a yon montan. Ann pran bagay moun k al dedwane machin yo. Wi. Kou w ap di sa, mo sa dirèkteman, dwàn. Ladwàn. Lè moun y al nan dwàn, y al dedwane yon machin. Ou wè, bon, moun sa yo, moun nan te p ap travay, yo fè l peye enpo, ce qui est anormal, e yon abi. Dezyèmman, ebyen, moun sa a, machin nan ap koute 100 000 goud, valè nòmal, ebyen, sou montan, ou wè 60 000 goud, ou wè 40 000 goud. E poutan, gon kòb ki bay, gon kòb ki pase yon lòt kote. Donk sa se soufaktirasyon. E kote kounye a la nou wè Leta sa ankò ap manke moun. Excusez, de toute façon, dans les deux cas, Leta pèdi. Leta pèdi. E li se, Leta pèdi epi li se yon enfraksyon. E ann pran pa egzanp, yon moun pa egzanp yo soufaktire yon bòdwo dwàn ba li. Ok, li sot Senmak. Li sot Senmak, l ap pase lakay mwen, zòn kote m fèt, sou Smat la, nan yon pòs dwàn. Lè l rive, kounye a, gon ajan ki kanpe l, a non, ba yo soufaktire. E soufaktire. Ou gon sou-evalyasyon. Sa vle di kòb pou yo te mete a, yo pa mete l, yo sezi machin nan. E ou pral nan dwàn Dipò, fò gen moun nan gen kontak, lè l rive, eksetera, pou y al fè l peye yon kòb, alò ke m pa gen pwoblèm la a. Men, e le direktè mentnan ki responsab de soufaktirasyon, yo kite l la. Alò ke l fon enfraksyon de manyè flagrant. Paske fakti sa a ki te di misye se 40 000 goud pou l te peye a, se yon otorite, se yon moun ki plase, ki ba li li. Se yon moun ki ba li l. E lè yo ba li l la kounye a la, tande, gon kòb kanmenm ki al yon lòt kote. E nan istwa politik nou, ou toujou tande yo di w, pa egzanp, mwen menm e sa k fè m te takse gouvènman sa a de kowonpi, e sou fason menm li t ap monte a. Se de palmantè, de kòlèg ki di bon, ebyen m voye mesye X ba ou, mete l, mete l nan dwàn, m voye mesye X ba ou, mete l nan edikasyon nasyonal, e pafwa yo pa menm gen tan menm gad CV nèg yo. Donk ou pa konprann, yo pa gen tan gad CV nèg yo, donk arete ap sòti blo, epi tou tande gouvènman monte. Donk kounye a la, sa se ankò se koripsyon an. Donk lè kounye a la, yon gouvènman konsa, ou gen sa, donk dwàn nan, se yon moun, swa se yon moun ki nan sektè prive a ki mete direktè dwàn nan. E direktè sa li menm, dan la pratik, li gen yon kont li pral rann chak wikenn, li gen yon kòb li pral pote bay yon moun, yon patwon. Fò misye ap ranmase. Fò l ap ranmase. Pwodui sirfaktirasyon oubyen soufaktirasyon pou pral peye patwon an. Egzakteman, pou l peye patwon an. Leta jenere enfraksyon menm nan sen pa l. Vwala. Si w, pou w abòde kesyon sa, fò w retounen al gade mòd de rekritman yo, pa egzanp. Ki pa rantre, ki pa respekte nòm, kritè ke ki etabli pou ke ou angaje pou Leta li menm, li rekrite moun. Sou baz ke l rekrite moun nan, deja, se yon fòm de koripsyon ke l ye. Donk, kisa w pral di m jounen jodi an, e ke se sou baz konkou, pa egzanp, pou fonksyonè yo. Pa gen okenn konkou k fèt, chak nèg ki monte sou pouvwa, epi l gen ti zanmi l, li rale l. Se yon rekonpans ke l ba li. An menm tan tou, dèfwa. Moun sa gen redevans anvè moun ki mete l la tou. Jisteman, moun sa gen redevans anvè li. Ou pral nan eleksyon, ou gen pa egzanp yon sektè byen detèmine ki finanse kanpay elektoral ou, men lè w monte, l di w se dwàn nan pou ba li. Donk si w ba l dwàn nan, se pa pou Leta ke dwàn sa pral travay, men se pou moun sa, o pwofi de moun sa ke l pral travay. Donk, se tout sa yo pou n eseye gade. An menm tan tou, ekskize, talè a nou t ap pale de kesyon fonksyonè, men ni konstitisyon an, ni lalwa, ni konvansyon ke nou siyen yo tou, yo prevwa ke des normes d'éthique, pa egzanp, pou ke fonksyonè a l respekte. Leta, nou gon Leta dezòd, ke l te prezidan repiblik. Lè m di prezidan repiblik, nou pa pale de X ou Y, n ap pale de laprezidans. Kèlkeswa nèg ki monte kòm prezidan an, ke l te avan Jovenel Moïse, ke l te Jovenel Moïse li menm pou kont pa l, men m ka di yo fòme sa n ta rele yon vas asosyasyon de malfetè. Klè. Se yon vas asosyasyon de malfetè. Non men tande, tande, ann klè. Lòske ou vini jodi an e avèk yon bidjè, nou pa pale de sa, men nou pral gade pa egzanp nan kesyon enpo. Ou mande tout sitwayen pou yo peye enpo. Men ou gade kiyès ki pral sibi chaj la plis, se ti malere k anba. Men ou gon premye minis ou pran, ou ta dwe pran l sur des critères. Des critères de moralité d'abord. Des critères, par exemple, de citoyenneté. Alò, pa bliye, n ap pale de surfacturation. Se sou sa m ye avè w. Se sou sa m ye avè w. Se egzakteman sou sa m ye avè w. Men lè w ap pale de surfacturation, m di w ke se yon spaghetti li ye, li rantre tout pakèt lòt eleman enfraksyonèl, yon pakèt fè. Donk, lè pa egzanp, yon nèg ou di ou se sitwayen, sitwayen pa vle di ou fèt ann Ayiti. Sitwayen pa vle di ou gon paspò ayisyen sèlman. Sitwayen an, sa k fè w se yon sitwayen, se lè w peye taks. Se premye kritè, wi, pou detèmine ke w se yon sitwayen vre. Ou gen dè redevans anvè Leta, men Leta tou gen dè redevans anvè ou menm kòm sitwayen, fò l retounen l ba ou. Ou pran yon premye minis ki pa janm peye taks nan vi l. Bon, l vin premye minis, kounye a e li menm k ap, l ap pran kòb taks m ap peye kòm ti malere, epi l ap woule bèl machin, l ap.